Delege Etienne Monaque, se delege awondisman 11 Nodam Marie Lèziwa. Ok, ok. Delege, nou pale trè brèf, nou konnen nou menm nan komin Lèziwa oubyen nan awondisman, nou genyen, nou kapab di anpil pwoblèm. Men pwoblèm ki pi enpòtan yo se kesyon nou prale Digicel, youn nan pi gwo pwoblèm ke n ap konfwonte, ou ka remake jodi a gwo fèt Kakas, pa gen rezo. Donk m pa konnen e kòman di nou li menm li gen Natcom, Donk kòman nou kapab fè yon petisyon pou nou swa pote yon plent nan depatman pou moun Digicel yo, ou dimwens kòman nou kapab fè yon demach pou nou gen Natcom vin rezoud pwoblèm sa pou nou nan. Bon, o nivo de Digicel, mwen m kapab di n sa, Digicel se yon konpayi prive li ye. E nou menm antanke reprezantan leta, e dirèk e endirèkteman, nou la tou senpleman jis pou nou te kapab konseye dè moun olye pou yo ta di yo pral kraze brize, fè yon petisyon. Donk nou gen dwa kòmanse nan abitasyon yo, nan seksyon kominal yo, nan komin yo, rive jiska nan depatman. Lè sa a pou nou rive dirèkteman kote pou nou rive a. Ok. Alò sa k fè nou poze kesyon sa, se paske nou konnen Leta gen yon wòl de sipèvizyon nan tout enstitisyon, prive kou piblik ki nan zòn yo. Donk se sa k fè nou poze kesyon sa a. Èske pa ka gen ti pale ki fèt avèk responsab yo pou di tretman n ap bay popilasyon an oubyen moun ki nan awondisman an, pa vre se pa ta gen yon ti pale konsa ki fèt o nivo de responsab lan depatman avan menm nou franchi ba petisyon an? Se poutèt sa ki fè m di w si n fè yon petisyon l t ap ankò mye. Leta li menm l ap bakòp nou. Paske Leta an pèsòn pa ka pral bay yon presyon dirèkteman. Paske se popilasyon an y ap vann. Ou konprann? Yon sektè prive, se vann l ap vann kominikasyon. Ou konprann sa m di w? Kounye a la, si nou menm k ap achte a, nou santi ke li vann nou chè osinon li pa fyab, kounye a se nou menm ki pou rele. Kounye a la, lè nou rele, Leta li menm ki sa l la? Leta, se li menm ki pou oblije kanpe dèyè nou pou l di konsa ke, a, men kisa popilasyon vle, men kòman m vle sipòte popilasyon. M pa kwè nou menm nou pral bay konpayi a yon presyon dirèkteman non, pou n di, a, fòk ou aranje w. Men si nou rete bwa kwaze, ou konn sa m di w. Ok, ok. Antanke nouvo vis delege, nou konnen jan n sot di l talè a, ou apèn enstale nan pòs sa. Nou, o nivo seksyon Kakas, nou gen lekòl nasyonal la ki se veritab pwoblèm timoun yo, paske lekòl la li kraze, e pa gen ban, si w ta fè yon pase gade eta lekòl sa, donk m panse se yon bagay ki grav. E m panse se sèl grenn enstitisyon leta a prèske gen nan zòn sa. Donk, kòman w kapab ede moun yo nan sans sa, ebyen kòman w nan pouvwa pa ou, ki demach ou kapab fè pou pote yon solisyon pou moun nan zòn sa? Sèl sa nou menm antanke vis delege awondisman, nou la pou nou voye je sou 12 seksyon kominal nou genyen yo. 12 seksyon kominal yo. Nou genyen yo, y konpri de abitasyon yo tou. Ou konprann sa m di w? Paske mwen menm an pèsòn, antanke Etienne Monaque, mwen se reprezantan Leta, mwen pa la pou m vin kòm yon otokrat, mwen la pou m tande tout moun. Lè pou m tande tout moun, se tande revandikasyon pa w la, revandikasyon kèlkeswa nèg li ye a. Ou konprann sa m di? Kèlkeswa moun, kèlkeswa sektè li ye a la. Dezyèm bagay ankò, m pa pral defann kesyon de pati politik, kesyon de X ou de Z, kote pwoblèm nan ye a, e la pou nou chita. Mwen menm, mwen rann tèt mwen sa pou m mache. Ou konprann sa m di w? Pou m wè avèk zye pa m. Pou m wè pwoblèm awondisman genyen. Ou konprann sa m di w? Pwoblèm seksyon kominal la genyen. Lè sa a, mwen menm avèk patisipasyon kolektivite a, lè m di kolektivite a, paske mwen menm, m pa ka travay san kolektivite a. Ok, ok. Èske demach sa a? Eskize m, paske kolektivite a, li menm an pèsòn, se li menm ki pou angaje l. Ok. Ou konprann sa m di w, nan batay sou tèren an. Paske lè w pale de kolektivite a, e kòm ou pale se otorite santral la. Ok. Ou konprann? Mwen menm, mwen se vis delege, se vre. Ou konprann sa m di w, m se reprezantan gouvèneman. Mwen la kòmsi pou m an akò. Ok. Ou konprann sa m di w? Pou m sirchaje ansanm avèk li, sa pou nou fè a, pou nou fè l. Pa egzanp, kwè n ap pale m de lekòl la la, mwen menm se dwa pa m, e devwa pa m. Antanke reprezantan gouvèneman, sou kesyon edikasyon, sante, sa p ap mache. Fòk mwen wè l, pou m di men kisa k ka fèt. Majistra a gen dwa ap ekri yon pwojè, mwen menm m akonpanye majistra, nou ekri pwojè a, nou depoze l. Mwen la pou m bakòp li. Kote m ka ede l pou m ede l. Se sa mwen. Ok. Alò, Vis Delege, m panse ou pase nan wout la. E ou ka wè wout la nan yon eta kritik. Talè a nou te gen chans fè yon ti pale avèk direktè depatmantal TPTC a ki te la. Donk ki bay anpil espwa. Men antanke zye Leta nan awondisman sa a, m panse ou wè kòman wout la ye. Donk pandan w nan wout la, pandan w wè sitiyasyon wout la, sa k moute nan tèt ou e kisa w di tèt ou, kisa w gen kòm pèspektiv? Monchè, se yon wout mwen gen prè de prè de 15 an depi m pase ladan. 15 an, m te vle fè eksperyans sa la. Yè m sot Pòtoprens a 4 è. Mwen rive Okay a minwi. Lè m rive Okay a minwi, non, m rive Okay a 11 è. Rive m rive Okay a 11 è, mwen te atann ke pou m antre dan limetyè a Kakas. Men koz difikilte, lè ke konfrè mwen ki t ap vin chèche m vin an difikilte, m te oblije dòmi Okay. Maten an trè to, mwen di fò m pase pa anlè. Monchè patnè m, e mwen, sa m sot wè la, sa se pa wout li ye. Ok, bon. Sa se pa wout li ye. Mwen menm, mwen viv li e m wè l. M a yon motosiklèt, yon kòs, gon kote nou rive, nou panche, nou tonbe. Ou konprann sa m di w? Paske sa, mwen m ap di yon moun, mesye, menm yon bèt ou genyen, l ap difisil pou pral pran bèt la pou pral travèse l nan wòch sa m wè a la. Ok, ok. Ou konprann sa m di w? Ok. Erezman w fè. Travèse l. Kòm etan done mwen menm, m ap di w sa, konbyen jou m genyen? Apeprè, m pral gen, m gen 15 jou. Ou konprann sa m di w? Bondye ban m chans sa. M gentan gen yon pwojè la. Ok. M gen yon pwojè mwen depoze pou awondisman. Ok. Awondisman, li konpri de Dam Mari. Mwen, pwojè a sou Dam Mari, mwen pran l sou kesyon gabyon an, bò lamè a, mwen 40% nan lamè a manje nèt bò wout la. Konprann sa m di w, paske fò m di w sa, m pa ka ekri pou Anzeno ni pou Dam Mari senpleman, ni pou Lèzwa. Fòk mwen ekri pou awondisman. Konprann sa m di w? Mwen voye je m gade Anzeno, lapli a depi w wè l farine, omwen 2, 3 minit, tout Anzeno inonde. Konprann sa m pral di w? Nou, kiraj lagon an, konprann sa m, e sou sa, e m pale de twonson wout Kapafou a la. Sa a se nan pwojè ke mwen menm mwen ekri, mwen depoze l, men Pè Vèdye la l bakòp mwen anpil nan pwojè a, e m depoze li, e akize resepsyon li vin nan men moun pou l vini. M genyen l sou telefòn mwen, e Pè Vèdye genyen l tou sou telefòn li. Se sa n ap gade pou n fè nan 15 jou m gentan gen an, men sa m gentan fè. M gentan depoze l. Gen anpil espwa. M panse, bon, fò m di n tou, nou konn kòman bagay yo ye. Men, sa nou ka fè a, n ap chèche pou n fè l. Ok, ok. Alò, kòm direktè depatmantal la, jan n sot di talè a, n fè ti pale avè l, èske deja, se vre ou ekri pwojè, men nou konnen direktè a li menm li trè enplike, sitou nan kesyon wout la. Donk, èske genyen ti echanj ki fèt pou n di, ok, vwala, vwala, men kisa n ka fè ansanm, èske deja gon sinèji ki devlope ant nou? Bon, m panse nou menm, nou menm nou kondane pou nou travay ansanm. Paske otan de fwa mwen chita avèk tout sektè ki genyen nan awondisman, sou pwoblèm awondisman, ankò mye. Ou konprann?